Monchè, JP, ou konn sa m ap imajine? Jounen jodi an, wè maten an la, n leve nou pa jwenn anyen pou nou manje. Si papa m te la, bagay sa yo pa t ap fèt. W ap pale ou pa jwenn anyen pou manje menn. Te kwè m wè manman m t ap fè yon bagay la menn. M wè manman m t ap fè yon bagay la menn. Antouka, nou jwenn kanmenm menn. E yon diri m te wè l al achte anba. M wè l ap fè l la menn. Li t al achte diri a, se vre, men se pa sa ki pi enpòtan. Ou tande? Se pa sa ki pi enpòtan. Paske, nòmalman, maten an la, nou pa ta ka leve la, se diri blanch n ap manje. Ou konprann? Lè papa m te la, nou te konn manje bon manje. Nou te konn manje bon manje. E 3 fwa pa jou nou te konn manje. E dri dri li te konn toujou gen yon ti bagay apa l ap ba nou pou nou manje. Bon m di w, wè avan lè manman m pa gen sèl la la, li voye m al kay madan Claude. M al dèyè yon ti sèl pou nou te met nan ti militon an baz, pou nou te manje a. Si w wè menn kòman madan Claude di, oh m pa genyen, m pa gen sèl. Imajine w papa m ki te konn ap fè san soti nan wòch menn pou jwenn ti kòb pou l ba nou, pou n achte bagay pou nou manje menn. M pa wè poukisa ou te oblije al nan kay madan Claude. Eben. Moun sa yo tèlman frekan menn. Si pa genyen kisa pou nou fè? Nou oblije, e la nou te konn abitye ale. Monchè, mwen menm pandan w ap di sa menm, yo m prèske pa ka pale de bagay lanmò papa. Paske mwen menm m pa konn jan papa m pase m mouri sa menm. Eben. Epi tou, gon bagay tou menm, kòm nou p ap reveye lè choz menm. Kòmsi bagay la fin pase menm, an nou rete, an nou konsantre nou nou menm. Konsantre sou etid ou, sou lekòl ou menm kounya, paske papa m fin mouri la menm, li kite nou menm kòm 2 jèn gason, e manman m la frè m, se nou menm ki pou met ansanm, si n ka ba manman m, si n ka met ansanm, nou achte pen an, nou al achte l pou manman m. Paske manman m pa gen moun la. Ben se youn nan rezon ki fè wè jounen jodi a nou pa ka bay tèt nou twòp pwoblèm paske li gentan fin mouri nèt. Malgre gen yon seri de bagay si l te la l t ap ka fè yo pou nou, nou menm nou pa t ap nan bezwen goumen. Men kòmsi se nou menm ki vin ranplase l la, se nou k ap vin fè yon seri de bagay, gwo efò yo la, se nou k ap fè yo. Men malerezman frè m, se pa nou ki te vle sa. Ou konn sa k fè m pi tris nan bagay sa menm? Bon, si w ap kriye, sa w di m fè? Hein? Sa w di m fè? Bon, pa pale de bagay sa non. Ou konn sa k fè m pi tris menn? Pa m ale menn, kòmsi menn, papa m fin mouri an menn. Papa m pa gentan jwi anyen nan nou menm non menn, kòm 2 pitit gason menn. Men kounya la menn, imajine w byen, men kounya ou tande, bon lavi di, nou pa ka jwenn travay. Lekòl la la, e manman m k ap pèdi tan l, k ap touye tèt li peye lekòl la. Bon nou menm menm, si m te ka travay, m peye yon ane lekòl. Li ta bon mwen menm. Men kounya la, m pa antrave menm. Nou antrave wi menn. Oh! Bon. Pi mal ankò, l pa t gentan di nou anyen. Li pa t gentan di nou anyen. Annik sot lekòl, vin jwenn li, li mouri. Lavi a di menn. Lavi a di anpil menn. Men mon pawòl, si l te di nou, nou t ap gentan konn sa pou nou fè. Antouka, frè m, nou pa plede ret ap plede panse avè l non, paske nòmalman, si w wè w ap plede panse a sa, sa ap plede fè nou sonje l men li p ap bon. Ok. Antouka menn. N ap chèche pou nou wè. Antouka menn, nou konnen nou gen travay pou nou fè nan jaden anba. Ann al fin sekle ti rès bagay yo epi pou nou te ka. Pran chapo m nan anndan mwen menn. Pou nou te ka fin bagay. Pran chapo a mwen. Epi, anvan w ale menn, m te gentan manje wi menn. Manman m te fè yon diri a fèy la menn. Ou te gentan manje manje pa w la? Wi, m gentan manje wi menn. Ale pran manje pa w la. M pral pran pa m nan epi n al nan jaden an. Vin lè w ap vini, vin ak chapo m nan men menn. Paske w konn solèy la cho menn. Enben oke, m ap vini avè l. Enben oke. Sa w konn mache konsa? Men kouzen, sa w konn mache konsa menm, di m byen. Oh. Se li matematik mwen kite m la ansanm avè w. Ou leve ou pati. Ebyen kote m vin jwenn ou la? Ou pwason, e pwason. Se kot on fanm ou sot la wi. Ban m di w yon bagay menn. Lè m wè w chita la. Ban m di w yon bagay. Mwen avè w, kiyès ki sou kont lòt? Ou ki sou kont mwen oubyen mwen ki sou kont ou? Esplike m byen. Mwen, m pa gen pwoblèm non. M sou kont ou. Men lè matant mwen kite m la pou fè yon bagay ban mwen la, kòmsi e mwen menm ansanm avè w ki la. Nou tout ap met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay. Men m annik leve w pran pil bagay ou leve w pote bay fanm mwen. Ban m di w yon bagay. Dèfwa se. M pa oblije chita la, m oblije al chèche yon bagay m manje. Ban m di w yon bagay. Dèfwa se ou menm ki dekouraje m. Pase imajine w byen, ou la, ou sou kont mwen. Si ke ou wè m pote yon bagay bay madanm nan, sèke pa w la gentan la deja. Pase m p ap janm ka bay madanm nan epi m pa kite yon bagay pou ou. Men wa imajine w, ou la chak maten w leve se mache, monte desann. Ou te gentan genyen lè w pa t di m? Ban m di w yon bagay. Fi a ou wè a, li pral itil ou tou wi. Bon, imajine w, m ap bezwen fi a lave pou ou. L ap fè manje ba ou. Ey, bon, oke, si matant mwen kite yon bagay la, li vini li pa wè l, pa vre? Li vini li pa wè l, l ap plede pale pou li. Kounye a la, e mwen k la ansanm avè w. Ou gen yon bagay w ap leve w ap pote bay moun la. Pa fò w ta di m. M konprann sa w di a, men pa bliye mwen menm se granmoun. M pa ka kite chay sou ou pou w pote antanke timoun, paske se mwen ki granmoun. Enben, lè matant mwen vini l ap mande l, kisa w menm w ap di? Kisa m ap di? Kisa m ap di? Daprè ou menm, sa w panse m te ka di? Kòm mwen wè lespri w Se pa konsa, leve pil bagay matant mwen yo pote bay moun, pa vre? Rive. Bagay yo yon ti jan rèd pou nou wi menn. Gade depi maten menn, menm sinyal pa genyen. M met telefòn nan bò kòt mwen la. Pou wè si tonton m te ka rele manman m. Chè, pandan w ap di sa, e pa Si ta voye yon ti kòb pou nou, sorry. Ay lavi a yon ti jan di wi men. Nou voye bagay m te bout wi papa, men nou pap ka nou pa gen menm pwoblèm. Ann fon avanse non. Monchè, l t ap enpòtan wi. Ann ale, pase lè nou pataje ide nou ansanm, ou konnen nou. Kote nou pral la? Ou konnen, e nou k ranplase papa? Ou konprann? Wi. Ebyen, ann al lòt bò a, lòt bò a pi bon. Mwen pandansetan, mwen pa e tonton m fin achte telefòn nan, mwen ou kenbe l sèlman. Bon, bon m di w. E pa mwen ki ta kenbe l pou kò m non. Men gon bagay. Lè manman m t ap di sa, ou sonje l t ap di sa? Li di e mwen ki gen lespri nan telefòn sa yo. Li bon mwen. M pa gen lespri pou mwen. Ou gen lespri. Ebyen sa k fè nou pa ka gen pwoblèm. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm. Avwe m di w moute m, avwe m di w moute m fè kèk foto, kèk bagay ou pa moute m. Non. Ou kenbe l la pou kò w. M pa gen pwoblèm non. M ka ba ou l. Men èske w ap konn kòman pou kenbe kamera? Gade. Alò gade la. Pa vre? Matant mwen gon pye sitwon la. Li pase mizè. Li met angrè nan dèyè l. Li fè l, li fè l donnen. Sa w fè? Ou plede lè w leve, ou leve tout sitwon k donnen yo leve ou vote yo bay moun. San l pa menm konnen. Epi plede fè jòkma nan dèyè lavodri, nan dèyè fanm, al pot bagay. Monchè, ban m di w yon bagay, ou konnen timoun yo. Epi tou yo pa menm ansanm, yo pa menm avè w menm. Tande ban m di w, ou konn se timoun yo, gen de bagay ou pa foure bouch ou tande. Gen de bagay ou pa foure bouch ou. E pa konsèy m ap ba ou? Wa wè. Ban m di w. Ou konnen ou ka fè bagay pou dam nan rayi w? Ki dam? W ap fè l rayi w wi. Ki dam? Ou pa fèt pou w ap pale konsa. Bon, si l ap vin la l ta tande w. E lè l vin la, e lè l vin la yon lè, lè l ta parèt la yon lè m ta rele matant mwen, m fè l voye dlo dèyè l. A jan w kòmanse mache a la talè konsa se lakay li ou pral mache tou. Mwen menm, mwen menm ou wè m konsa? Ou pa prale? Ou wè m konsa? M a zanmi m deyò a, m a zanmi m deyò a, m pral chèche, m pral chèche. Tout kote se ou. Non men ok m ap pran nouvèl ou. M ap pran nouvèl li paske m konnen ou fò w ale kanmenm. Antouleka lè w wè m fè yon bagay, pa pale de sa. Pa pale de sa. Kouzen! Kouzen m ba l ankò kouzen. Si w ap plede foure men w nan bagay matant mwen yo la kouzen, li vin bat mwen, m ap fè l pou yon lè wi. Antouleka, ban m di w yon bagay. Ou wè si w bezwen lavi w, gen de bagay pa foure bouch ou. Wè m redi sa ankò? Wè e malonèt ou fè m. Anben oke. Wè e malonèt ou fè m. Sonje m pale w. Bon, yon lè kanmenm. Bon, wè. Sonje m pale w. Wè, yon lè kanmenm. Yon lè kanmenm m ap fè l bon. Sonje m pale w. Sonje m pale w. Kote w chita la? E dèyè yon fanm. Oke, oke, oke. Pale nan afè moun. Pale nan afè moun. Pale nan afè moun. Gade yon bagay. Ou wè timoun kounya menn. Sa l bezwen foure bouch li nan bagay konsa fè? Timoun nan ansanm avè w, w ap voye je sou li, w ap okipe l, epi se sa k pa regade l e de sa l ap pale. Konprann? Timoun sa ou wè l ap grandi avèk yon madichon. Tèlman yo pa gen respè pou granmoun wi. Wè tank sa mache kay moun, l ap frite. Antoulèka tou m pa gen anyen m ap di l. M pa gen anyen m ap di l. M ap senpman ba yo nouvèl kòman l ap fonksyone sèlman. Epi, m ap pran nouvèl li. Antouka, antouka, n ap demen si Dye ve, demen si Dye ve m ap moutre w n ap alèz ansanm ladann. Paske nòmalman si mwen menm m ap manyen l, fò w ta manyen l tou. Monchè, ann kite sa menm. Monchè, tout bagay bon pou pale frè m. Zanmi m, e patnè m wè k toujou ap vin la, vye patnè wo a. Ki rele, kòman misye rele? Zòrèy? Zòrèy. Monchè. Sa l gen? Misye pa gen bon pawòl non. Pase m wè depi misye vin la, li envite w al nan bagay, e tifi al nan bagay. Non monchè, bon m di w, ou wè Zòrèy? Zòrèy se yon bon nèg li ye. Ou menm, ou gen dwa pa renmen Zòrèy, men mwen menm, ou konn wè depi, gen de pafwa m konn grangou la, li konn ban m kòb. E bagay ou konn wè, l achte, li konn menm achte ti jwèt, li pot ban mwen. Dèfwa m pa konn si e pran l pran yo men m pa konn Zòrèy dezòd non frè m. Misye pa gen bon non nan zòn nan menm. M tande y ap site non misye mal. Y ap di misye men l ap foure nan bagay moun. Sèlman ou menm, m pi gran pase w frè m. Papa m pa la. M konnen w pi gran pase m. M konnen w pi gran pase m men frè e frè m ou ye, nèg la pa dezòd. Papa m pa la menm. Yo pa konn pale avè l dezòd frè m. Li pa dezòd. Papa m pa la, li kite m la. Li kite m la ansanm avèk manman m. E kòmsi m parèt m pi gran, e mwen k parèt tankou e mari manman m la wi frè m. E sèl sa papa m te konn fè yo m pa fè. Nou de ak mari manman m wi. Men on sèl bagay, m pi gran pase w si m ka pale w. Paske imajine w byen, e ti frè m ou ye. Mwen menm m pa gen move non, m p ap dakò pou w ap mache a on seri de nèg pou w ap vin gen move non menm jan. Bon, m pa gen pwoblèm jiske la a sa w di m nan, men Zòrèy pa yon move moun. M di w sa, Zòrèy pa yon move moun. Kenbe sa w vle a. Zòrèy pa yon move moun. Antouka men. Ou konnen si misye te yon move nèg, mwen menm m pa t ap zanmi avè l. Antouka men, fò n degaje nou fin a jaden an, paske wè, wè mayi yo papa. Bon, pandansetan, wè, mayi a, mayi a devlope. Ou wè moun sa yo? Mwen gwen. Tonton, ou wè tonton m? M pa t janm panse si l te chich konsa tande. Pou depi avanyè l rele manman m l ap voye yon ti kòb ba li, li pa janm voye l non. E pa chich ou te genyen, bon l di l ap. Mwen nan jaden tout timoun yo, mwen sa m ap fè pou a. Pral gen yon ti bannann. M mete nan pwa, m pwofite yo bo. Paske depi m manje timoun yo manje, menm fè inè la, m poko ka fè anyen m ba yo. M met ti pwa a la. M met ti pwa a la. M al nan jaden an kote yo. M gen yon ti bannann. Gade lavi sa papa. Lavi a dwòl. Lavi sa dwòl, lavi a dwòl. Tout bagay chè, m pa konn sa m fè, m pa konnen. M pa ka jwenn anyen m bay timoun manje. Lekòl ouvè. Tout jounen peyi lòk, peyi lòk, peyi lòk, ou pa gon goud nan men. Nan goud nan men bay timoun yo manje. De jenn gason pou bay manje maten, pou bay manje midi. Sa m pral fè avèk timoun sa yo? Kisa m pral fè avèk timoun sa yo pou m bay manje a? Pa gen lòt bagay non, nan jaden an m prale pou m wè si m te ka al kot timoun yo, m al chache yon ti po bannann met nan pwa. M al nan jaden an kot timoun yo, m al di, èske yo te manje? Mwen te pale kite li. Moun yo genlè pa renmen manje an. Mwen nan jaden an sa ma fè la m al gen yon ti bannann. M al kote yo podyab depi m maten yo nan jaden an m al kot timoun yo m wè sa ma fè. Jean Pierre? Sylvain? Kote w ye la? Kiyès sa k nan baryè a? Kiyès sa k ap frape baryè a la? Deblozay? Kòman w ye? Ah, sa vin fè la? Kòmè, m pa ba w manti. Mwen m pa janm wè w, m oblije di kanmenm fò m pase pote yon ti bagay pou ou. Fò w pase pote ti bagay mwen. Pou m konn peyi a pa bon, pa gen travay, pa gen anyen, e ou pa soti. Sa k di m pa soti? Ou te anndan lakay mwen? Ebyen antre non. Antre, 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 w ap fè m parèt nan baryè m pa ret ouvè. Kote timoun yo kòmè? Kote timoun yo nan jaden, timoun yo nan jaden. Antouka kòmè, m konnen jan peyi a ye, pa gen travay, bagay sa yo pa soti, men sa m pote pou ou. Ah, bon, ou pa menm gen menm pou pote mwen. Se yon bagay, ou konnen papa m se gran selibatè, nou Papa se gran, antouka. Ou konnen bagay sa yo, nou pa ka bloke pou yo paske nou nan travay, la yo pa wè. Kounye a la menm nan, ou panse ti sa w ap pote la ka fè m egare avèk de gwo gach gason sa m genyen an? Ebyen antoulèka, ou mèt al chita, ou mèt ale, m ap vini. Ou mèt al chita, m ap fèmen baryè a. Ebyen oke, m ap vini. Ou menm ou genlè fou. Lè moun nan lòt bò a frè m, e nan nèj e nan fredi l ap travay wi. Lè w wè yon moun lòt bò k resi voye yon 50 goud ba ou papa, li lite anpil wi frè m. Kounye a, Deblozay, sa w pote mwen la, ban m pran non. Hey! Hum! Deblozay pote la e mwen. Gade mwen. Banm ba ou ti pase. Oh oh! Zoranj. Mwen menm pou rive l bay timoun yo. Antoulèka, mwen pa jwenn, m ap di mèsi. Monchè makomè, ou konnen jan bagay yo ye. Konnen, mwen gentan konnen ou menm e fanm ou ye bagay sa yo, mesye a pa la, mesye a mouri, se ou k a timoun yo. M pote sa ap ba ou toujou, alatandan. Men ou konnen, pi gwo sipriz la dèyè pase m gen pou m pote plis bagay ba ou toujou. M ap tann rekòt la bon. Pase ou konnen bagay, m mèt di w depi lontan bagay sa yo m toujou ap gade w. Gwo ti zye pou ou men ou konnen. Sa di m pa t janm vle kòmsi pandan mesye a la pou m te di w sa epi ou menm ou te oblije fè bri ou konprann. E mesye a ou konnen mesye a te jalou tou bagay sa yo. M pa t vle sa rive. Sa k fè m oblije pran chans mwen pandan moman ke m konnen m pa la, moman ke se ou k la avèk timoun yo. E m konnen fanm ou ye, m oblije chache wè kote w ye m pote sa pou ou ala. Ah se mwen w renmen hey. Monchè makomè m pa baw manti men tout kote m vire, tout analize m analize m reflechi men m wè pa ta sipoze gen lòt moun nan vi m aprè ou menm e sak fè w wè m still toujou rete menm jan avèk menm lanmou ke m te gen nan kè m pou ou an e se fòk mesye a pa ta la pou m te kapab deklare w sa konprann e sak fè m vle w fè m konfyans. Pase mwen menm, papa m se yon gran kiltivatè, moun k ap travay, gen anpil tè, anpil jaden. Sa m ap pot ba w la pa ko anyen non. Sa pa ko anyen, pase m pa ba w manti, ou pral tèlman kontan, ou pral tèlman santi w ap viv, w ap di ou regrèt dèske w pa t gentan reponn mwen, kòm menm lè m pa t ko jwenn posiblite pou m te gentan di w sa tou. Paske tout rèv mwen, tout panse m, se genyen w e se fè kè w kontan tou. Kounya la menm, pi wè panse ke pou ti grenn zoranj yo la, pou te gen ap gen ji pou mwen non. Sa vle di ke vini ou vini la nan solèy cho sa la e ji ou te gen pou mwen, deblozay. Hey! Jenn gason Pòtoprens! An se ji ou te gen pou mwen? Kounya la menm, ou pa wè pitit gason m yo? Ou pa wè yo? Ou pa wè wotè gwo jenn gason m ye, kote ou ka ba ansanm avè m? Kounya ti sa w pote a la w panse sa la ka bay timoun yo lavi, m ap peye lekòl, m ap ba yo kòb machin chak jou pou yo manje, kounya sa w pote a la w panse l ka bagay? Humm epi tou nan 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 ban m di w byen, m kwè mari m te bon zanmi l te ye. Pou mari m zanmi w kay te jan l te zanmi w nan la, kounya piske l mouri kounya jounen jodi a pa gen lòt moun ou renmen se mwen menm? Hey bon. Monchè. Ah se mwen w renmen? Kòmè banm di w yon bagay, men sak pwoblèm pou ou. Sak pwoblèm pou ou, se de timoun yo, e timoun yo ki nan men w ki ba w pwoblèm. Pou nan kay de m avèk de grenn Banm esplike w, se mwen ki pral di w. Se mwen ki pral di w, se mwen ki pral pale w de mwen. Avèk aksyon m ki pral pwouve w kiyès mwen ye. Banm di w. Timoun yo m konnen se yo ki pwoblèm nan pou ou. Pase vrèman mesye a mouri, se timoun yo kap ki la ansanm avè w, kap moute desann bagay sa yo. M gentan konprann sitiyasyon an paske se yon fanm ou ye, ou konprann? Men banm di w, m ap travay, m ap konsantre m, m ap met gason nan gason m pou m travay, pou m okipe w, epi pou m pran swen timoun yo kòmsadwa antanke, kòm m gentan konnen ou menm, si w ansanm avè m, timoun yo yo menm, pèsonèlman fò y al lekòl, fò yo manje, fò y abiye, ou konprann? M ap fè tout efò m, menm jan ke ou menm w ap resevwa m nan, menm jan tou pou timoun yo resevwa m ak kè kontan tou. Ah enben ok antouka e mwen menm m pap twò rete paske timoun yo nan jaden an m te gentan rele yo m pral ale men sa w di an bon pou m pa fin twò dekouraje w m ap panse sou sa m ap kite sa yo la Ebyen, ok. Paske m pral nan jaden an yon lòt jou. Pa gen pwoblèm, makomè. Men, tou le ka. Jaden an, fò m al jwenn timoun yo, paske si m ta, fò m al okipe sa m ta bo manje. Pa gen pwoblèm. Nan tou le ka, m swete w panse sou sa. E mwen menm, m ap fè tout efò m chak fwa m vin wè w pou bagay yo pi bèl toujou. Ebyen, ok, m ankouraje, ankouraje. Ebyen, ok, m kontan. Ok, n ap pale lòt lè, babay. Dakò. Ok. Eyy kanpe la zanmi. Zanmi silvouplè kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa paske li bèl anpil li tris anpil pral gen dlo nan zye zanmim prepare mouchwaw pou kapab seche dlo nan zyew gade silvouplè lè ou fin gadel patajel avèk yon zanmiw.